Byenveni sou chanèl Tech Milo e Solvia, pa bliye abòne avèk chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon ou konsa pou pa rate pwochèn videyo ke nou pral poste sou chanèl la. Nan videyo nou pote pou jodi a, nou vin montre w kòman pou elimine konpte Google nan yon telefòn, nan tout telefòn LG, san ou pa bezwen telechaje pyès anyen, ou pa bezwen ni genyen wifi konekte nan telefòn nan. Nan metòd pa avan yo, nou te montre w kòman pou elimine konpte Google nan telefòn LG yo, ke nou te montre w yon metòd fò w ta genyen wifi konekte nan telefòn nan, epi fò w deskarga, fò w telechaje e yon pal de e archivo nou te kite pou ou nan deskripsyon videyo a, kòman pou elimine konpte Google nan telefòn LG. Men nou vini avèk yon metòd e tou nèf ki trè rapid, trè fasil, san ou pa bezwen e telechaje pyès e aplikasyon, san ou pa bezwen konekte nan yon rèd wifi. Se yon metòd ki trè, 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 trè fasil. Metòd sa valab pou tout telefòn LG yo konplèt. E kèlkeswa modèl LG li ta ye a, l ap fonksyone. Men rapidman nou prale nan videyo a, rapidman nou prale e vwala n ap gade nou wè mwen gen yon LG nan men m la. Si n ap swiv nou wè li gen e konpte e Google ladan l. Vwala, li gen konpte Google ladan l. Men se yon metòd trè fasil, nou ka fè l de fason. E swa nou mete men nou sou e kote ki di e idyòm anlè a, oubyen kote ki palè se nan premye lèt anlè a, oubyen nou fè l anba nan bouton emergency a. E poutèt gen telefòn ki gen dwa pa prezante emergency a, se anlè la li prezante, n ap fè l nan fason anlè a. Vwala, mezanmi, mwen kenbe kamera a la, m ap eseye fè l avèk yon sèl men pou n ka wè. E m ap fè l e avè anlè pou si toutfwa telefòn ou an pa ta prezante bouton emergency a, pou pa di m non li pa prezante bouton emergency a, paske sa anlè a mwen konnen tout tan l ap prezante l. Vwala, n ap depoze men nou konsa, ansanm. Li pa fonksyone. Vwala. Mwen telefòn nan redemare. Telefòn nan ap redemare, konpte Google la ap elimine konplètman. Telefòn nan pap genyen konpte Google ladan l ankò. Se yon metòd trè fasil ke ou pa bezwen telechaje pyès pyès aplikasyon, ni ou pa bezwen konekte ni nan yon rèd wifi. Se yon metòd trè trè fasil pou tout telefòn LG yo, trè fasil. Vwala, nou wè telefòn nan redemare. L ap enstale Android la. Vwala, si n ap swiv, nou wè telefòn nan retounen nan meni e prensipal la ankò. Nou pral eseye e fè kontinye pou nou wè èske tout bagay ok. Nou konfigire l nan, pou mwen menm mwen kite l espanyòl, ou ka mete l nan franse ou menm. N ap fè kontinye. Nou di kontinye. Ret tann. Nou di salta tout. Nou fè kontinye. Nou fè. kontinye, kontinye. Tann yon moman. Vwala, kontinye. Nou kontinye. Li di èske n ap mete yon pin oubyen yon chema, yon contraseña. Nou di pou kounye a non. Nou di salta tout. Kounye a non. Asepte sa. Nou di kontinye. Nou di fini. Vwala, si n ap swiv la, nou wè telefòn nan e konplètman elimine compte Google la. La pa gen compte Google nan telefòn nan ankò. Si n ap swiv, nou pral nan meni telefòn nan, n al nan jeneral oubyen konfigirasyon, oubyen jan l te ka pale si an franse a. Nou prale nan compte Google. Compte Google. La, nou wè li di pa gen compte Google nan telefòn nan. Si n ta vle mete yonn, nou pral nan Añadir cuenta pou nou kapab mete yon kont Google. Ben, se tout sa nou te gen nou te pote nan videyo a pou jodi a. Pa bliye abòne avèk chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate pwochèn videyo ke nou pral poste sou chanèl la. N ap rewè pou yon lòt videyo.